Nòmalman, nou soti anndan enspeksyon jeneral la, kote ke nou sot depoze yon plent pa rapò avèk ensidan ki te rive nou yè nan nivo Taba, pi presizeman nan zòn Edimon, kote ke te gen yon gwoup polisye ki afekte nan inite Polifon yo menm ki te, ann di, ki te fè yon tantativ dasasina sou nou menm, a kòmansman de egzekisyon, piske mesye yo menm yo te deside yo tire sou tèt nou e yo te menm fè tantativ pou yo te kapab pran moto ke nou menm nou te sou li. E erezman pou nou, nou menm nou te kanpe, nou te pale e nou te deside defann tèt nou. Ebyen jodi a la, nou akonpanye de yon batri davoka pou nou vin pote plent kont patwouy polisye sa li menm ki te sou wout Taba lan. Nou akonpanye de mèt Sonel Jean François, answit nou kapab di mèt Maisonneuve e kabinè Sistanis ki yo menm akonpanye nou jodi an la. E nou kapab di deja nou sot gon odisyon ki sot fèt la e anndan enspeksyon jeneral la kote nou bay tout eksplikasyon yo, kòman fè a te rive e kisa, kòman sa te ye. E m panse deja lajistis li menm, ann di enspeksyon jeneral la, li sezi de dosye a. E m panse se yo menm ki pou fè swit avèk sa ki sot e sa ki gen pou fèt. Bon, swivi yo, li rete a enspeksyon jeneral la ki pou l fèt. Piske se yo menm ki pral gen pou yo rele nou. Si gen fas a fas ki pou fèt antre mwen menm e polisye yo menm ki te agrese m yo, e l ap fèt. Men yo rete a enspeksyon jeneral pou yo kapab fè apèl a nou menm pou nou kapab vini, pou nou kapab pale oubyen fè fas a fas la avèk polisye yo. Nou konnen li difisil nan moman sa a pou nou idantifye polisye yo, piske yo tout, tout polisye k ap fè entèvansyon nan lari an, yo kagoule, sof nou menm nou te rive idantifye bakòp lan. Se yon bakòp Polifon ki gen matrikil li ki se 9 tirè 02 166 epi ki make Ferrier. Ok, se sa ke nou menm nou te rive idantifye. Polisye yo, nou menm nou pa t ka idantifye yo pa rapò yo tout yo te kagoule. Nou menm nou franchi, nou pa pè. Nou la pou nou kapab fè tout etap yo. Pa le fèt ke nou menm kòm jounalis, jodi a la, yo atake nou, e se pa, mwen pa premye jounalis ke yo agrese. Nou kapab di nan ti tan sa la, nou kapab enimere kantite jounalis ke polisye yo menm yo agrese. Pa egzanp, nou sonje devan Lòk Base e nan manifestasyon ki te fèt kote opozisyon yo menm yo te fè yon manifestasyon pou ale devan Lòk Base, te gen yon jounalis Masiado Vilmé ke yo menm yo te agrese. Lè nou sonje 17 oktòb ki sot pase la, gen yon jounalis Signal FM ki se Renald Petit Frère ke ajan USGPN yo menm yo bastone nan nivo Chandmas la, tout moun te konn sa. Lè nou gade kòman jounalis Néhémie Joseph li menm ki mouri, ki se korespondan Radyo Mega nan Mirbalè, li menm li tonbe anba bal bandi. Lè nou gade jan Ospide Pétion mouri, lè nou gade jan Vladimir Legagneur li menm li mouri, ebyen nou menm antanke jounalis, nou toujou prè pou nou kanpe, pou nou kapab konfwonte kèlkeswa moun ki vle vini anfas nou yo. Pa egzanp, polisye yo menm, nou pa gen anyen pèsonèl avèk polisye, men tou senpleman, si yon polisye l ap fè travay pa l, nou menm n ap fè travay pa nou, ebyen yo pa gen pou devwa ni pou nou kapab kontrenn yo de travay yo, yo menm tou yo pa ka anpeche nou fè travay nou. M panse libète dekspresyon an li garanti pa la konstitisyon de 1987, se la rezon pou lakèl ke nou menm jodi a la, nou deside vin pote plent devan nan enspeksyon jeneral la pou ke yo kapab koresponn avèk polisye sa yo menm ki te fè tantativ dasasina sa sou mwen nan nivo Taba, nan zòn Ediwon. E asirans ke yo bay, paske lojikman nou kapab gade nan enspeksyon jeneral la la, se ann di se antite anndan lapolis la ki la ki pou resevwa plent yo. Ebyen nou menm kòm jounalis nou fè nou le devwa, nou akonpanye de kabinè davoka nou, nou vini la, nou akonpanye de direksyon radyo a li menm ki voye de jounalis ki ap travay nan radyo a ansanm avèk nou, nan sousi pou nou kapab eseye jere dosye a. Men m panse ke enspeksyon jeneral la bay garanti ke nan jou k pral vini la, yo pral rele nou pou yo kapab tande nou, yo pral rele polisye yo tou pou yo kapab tande yo, pou nan sousi pou kapab genyen jistis ki fèt nan dosye sa a.